Je vous regarde tendrement. Dakò. Mais le courage m'a manqué. Imaginer autant de choses, mais pourtant, je pense à vous bien. Chachou, m pa konprann. Kòman sa? Poukisa sou skandal sa ou te wè pòt lakay mwen an? Avèk bagay sanwont santi sa mwen ansanm avèk vye fi sa. Ou vin chante pou kounye a w ap vin pran pòz soumoun, w ap vini, ou te vin chache devan lakay ou la, al te ye la. Ey, ou konn sa k pase, rann mwen yon sèvis, demaske w la, tande. Wi, sa e djòlè m ap fè pou ou nan baz la. E djòlè m ap fè pou ou nan baz la. E djòlè ak mennen m la. Djòlè ak mennen m la. Tande sa. Fanm sa. Byen fèt. Se manman mari. Ok. M ap sèmante devan lasosyete. Sou mwen cheri ou pa janm taye. Mwen. Cheri, sa k gen la? Oh, cheri, ou gentan leve? M pa konprann, cheri. Ki de nèg sa yo? Cheri, sa dèyè a m pa konn kiyès li ye. Men sa devan se yon bayakou li ye. Se li m te rele pou vin ranje twalèt la pou mwen. Fanm se koulèv 7 tèt. Oh, dakò wi. Yo lougawou. Dakò wi. Yo lougawou vre. Kite rès la pou studio men. Wè kòman.